M ka vini? Apèl, talè, talè, apèl ankò. E, mwen vini nan la, mwen vini paske m ka di, m pa ka kouri fò pase li. E mwen ki ide m ap fè? Sa l ap di w ki ide? Se di m ap di w ou pa ka pase konsa. Men. Vini, vini. L ap di w. Imedyatman ou fin pase nan, imedyatman ou sot nan baz medam yo. W ap di, a medam, m ap vini. Talè n ap ale nan detay, m fon ti. Ok. W ap di medam m ap vini, m ap rive devan la. Pandan w ap rive devan, epi pou mwen kounya la. M ap kanpe m ap pale avè w, se mwen k ap pale avè w. Kounya se mwen ki pral bege a, m p ap ka pale. M ap di, cheri, li di, e nou menm. Lè nou wè fanm ka pase nan lari, nou pa menm ka pale byen menm. Pale epi misye ap tchuip sou mwen. Misye ap tchuip sou mwen, m di, kèt mesye. M rele fanm li pa pran pou mwen. Kounya yo rele fanm m pran kalòt. Kounya misye di m pa di w se mwen ki jèn nan, se mwen ki jèn nan, m jèn nan pase w. Epi kounya imedyatman w fin ale, y ap pral montre w Venette k ap soti devan, k ap pase pa dèyè. Epi misye pral di m, yo, m renmen fanm sa, wè fanm sa, avè m l ap ye. Ebyen m di yo, menm jan w te rele pou mwen an, m ap rele pou ou. M al kore a fanm nan nan wout. M al di, cheri, wè ti nèg sa w chita lòt bò a? L ap di wi. M di depi w ap vini an, misye di l konnen w deja, l kouche w deja. Fanm nan di, a mennen m al rankontre a misye. Epi l vini, vini. M ap di, yo, men fanm lan w di w konnen deja a. Li di, wè, lè nou wè fanm nan lari, nou pa konn si l gen mari, nou pa konn si l genyen, epi nou menm n ap ranse avè l. Pa janm fè kaka ankò. Epi baw! On kalòt. Epi kounye a mwen di, a, ou te panse se sèl mwen ki t ap pran l, men kalòt pou kalòt tande frè m. Egzakteman. Pa gen anyen ankò, pa gen anyen. Trè senp. Mwen se, n ap ka jwe wòl nou wi. N ap demare wi. Wi. Anben n ap ale. Cheri kòmanse. Apre tou paw la, mwen se tou pa zanmi an ki pral vin pale avè m. K ap vin salye m. Wè. M ka vini? Ya. Madmwazèl! Madmwazèl! Mwen sa ye bebe. Cheri m te vle di w yon ti pawòl wi bebe. M ap koute w. Ou konnen m gen yon boul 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 lanmou nan kè m pou ou bebe. Sa mesye sa ap di la? Ou genlè fou. E sa, sa, ou bliye sa. Sa mesye sa ap di la, ou genlè fou. Paske m pral di sa nan konvèsasyon avè misye, men a mesye. E sa, fò l li enpòtan. Ok. M rive. Wi. Madmwazèl! Madmwazèl! Mwen ka ede w? Cheri, mwen te vle di w yon ti pawòl bebe. M ap koute w. M gen yon boul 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 lanmou nan kè m pou ou bebe. Sa mesye sa ap di la? Genlè w fou? Oh oh, fanm pentad, fanm boul dlo, kòman sa w ye la? Ou pa gen zen sa nan men w. Dakò. Kounye a resan, sa e plas ou konnen travay pa w la kounye a. K ap, wi, egzakteman, k ap vin salye m kounye a. Egzakteman. Ou ka soti isit. Ou gentan fini, ou gentan fini, apre misye fin pale avè m, se ou k pral nan kwizin medam yo. Medam yo prepare m nan kwizin.